Sèl sa m pral fè. Men m pa renmen vi m ap viv la menm non. Seyè tanpri. An kilè w ap delivre m papa? Mwen m wè pa gen anyen la non mwen menm. Kote w sot la? Sa w vle menm rive? Ou di ba yo di bò kote w pase? Koman m pase kote w la? Gad jan m ye. M ap okipe. Sa w fè la? M chita, chita, chita la m ap panse lajan m ap viv pitit. Mwen m pa wè vi sa mwen, m pa wè vi sa m ka mennen l ankò. Fò Bondye di yon mo pou mwen. M panse sèl mwen ki gen pwoblèm wi sè m. E menm bagay nan menm bagay nou ye pitit. Ou konn nan ki dimansyon pa m nan, yo di nan menm bagay nou ye. Sa pa nou n ap gade san wè, san pran sal rad nou talè ou pa wè kòb pou achte savon pou lave yo pitit. Anyen ankò. A yo pa vise menm non madanm. Kote nou timoun, kòman nou ye? Nou byen manman. Nou pa t la lè moun yo t ap met machin sa devan pakè a la? Wi. Gade lè nou la fò nou kontwole lè vwazen ap met machin nan pou di konsa piga li met machin nan devan pakè a tande. Moun pa met machin devan lakay moun isit. Ay bagay Ayiti, lè moun Ayiti, ou met machin ou kote w vle isit non yo konn lòd isit tande. Fon ti leve ban m fon ti chita m poze m gon zanmi m ki gen pou l vini la jodi a la. Sa nou pa bon e moun k ap travay pa t vini jodi a? Nou la depi maten nou pa t konnen nou pa manje nou pa fè anyen. Men ou kite timoun nan yon kay yo di konsa yo pa konnen timoun nan t ap travay. Al pran ti dlo ban m bwè pa gen dlo tou pa t gen hein? Al pran ti dlo nan frijidè a pou mwen bwè. Ah kèt fò m ta rele Melissa an telefòn mwen di chaj. Fò m ta rele Melissa Melissa di vin la jodi an la e m di pou m sot Sè m lakay la la pitit m santi m raz lè m vini la bò la ya petèt. Oh ti bout papa w bezwen w pa bezwen youn ankè. Sè m bagay yo di pitit m fè m kay nan Sendomeng pou peye sista. Pitit m a on nèg la, nèg la pa sou anyen pitit. Li pa sou, ou konn tande pa sou. M al vag sè m. Ou konn tande pa sou anyen ou menm m ap soufri m poko jwenn yon bon nèg. Mwen m ka pèdi tan m a nèg ki pa ka itil mwen anyen sè m. Fè m kay nan Sendomeng pitit. Mwen menm jan m ye la m gon pitit san papa nan menm sè m fò l manje fòk li bwè m pa ka nan de nèg ki pa itil mwen anyen. Mwen menm depi m jwenn youn la m ap fout mouda m twa tap cheri. Men kò pou met deyò wi sè m. Kò pou met deyò. A m kòmanse met kò m deyò bon jodi. Ou byen bèl on ti sexy. Jodi dimanch lan ou wè m pran lari m vin chita bò lari tou ou wè m kòmanse met kò m deyò. M pa kapab sè m. Depi moun nan pa itil mwen mèt cheri al nan kwen. Pa gen tan a pèdi sè m twòp de jou an jou. Ebyen pitit sa n ap fè? Ah sè m oh m pa wè sa m ta fè la. Oh sa se bèl timoun, kòman nou ye medam? Anfòm mèsi. N ap enjoy kò nou la, epa nou t ap bwè? Non e pa nou t ap bwè. Ah e pa nou t ap bwè non. Medam? Non e pa nou E pa nou t ap bwè a non sè m kounya nou. Sa p ap deranje nou si nou fon ti chita bò kote nou? Bon mesye, plas la se plas piblik li ye, ou ka chita. La e salon pèp la ye cheri. Non, nou konnen afè bagay kowona, afè ap pale afè 1 mèt de 50, ou konnen mwen m pa vle tèlman tou kole ansanm avè nou. Bon, m gen mas wi, mas la la, sa vle di mwen menm se yon ti van m vin pran bò lamè a la a. Kounye a, an pasan m ye, m wè bèl timoun tankou nou, epi m di kite m fon ti pwoche bò kote nou pou m fon ti pale, pou m konnen kisa nou genyen, paske m kwè bèl timoun tankou nou, m pa kwè nou ka chita nou menm sèl, nou pa gen moun ki akonpanye nou, di m gen, nou pa gen. Bon, menm si nou ta di w pwoblèm nou, ou p ap ede nou. Non cheri, pa di sa, ou pa rekonèt mwen, ou pa konn de jan ki moun mwen ye cheri. Tou senp, m pa nwi, nou te mèt di m ki pwoblèm nou gen, paske m pa viv isi, m ka ede nou. Tou senp, nou ka di m ki pwoblèm nou gen, paske bèl timoun tankou nou, nou pa ka chita bò lamè a, nou menm sèl, fò nou akonpanye, dakò? Kilè bagay la te fasil? aprè sa gon lòt bagay dèyè li. E KPS mwen ye, cheri. Ah bon? E KPS mwen, nou pa bezwen pè, m ka ede nou, di m ki pwoblèm nou genyen, tou senp epi m ap rezoud pwoblèm nan. Danje pou rezoud. Pa sèlman danje pou rezoud non sèm. Bon, m kite machin mwen la, sèl, nou pa ban m nimewo telefòn nou paske m gen bezwen yon bon ti moun tankou nou. Mesye. Jan m wè w, jan m wè w kanpe la, ou kwè sa w di yo e verite? Non, cheri, m pale verite. Babe, m renmen yon fi, sèlman m di w kisa m panse pou w. Bon, kilè w te gentan renmen fi sa la? Non, sa ka rive. Non, sa ka rive. Dèfwa, gen moun li fè, lè moun nan vin asepte l, li fè dezan, twazan, epi moun nan pa janm wè defo l. Men gen moun tou, ou andwa di ke ou renmen moun nan, apèn ou ansanm avèk moun nan epi ou vin wè defo. Mwen cheri m pa gen okenn defo, e m pa gen lòt moun. Mwen menm mesye wè san te kache, pou m sensè ansanm avè w. Lè w wè m ye la m ap di w m gad pwoblèm mwen. E pou pwoblèm ou pa gen. Nan Sendomeng m gon pitit, se mwen k ap redi, se mwen k dlo, se mwen k tout bagay nèt. Kote w wè m ye la m pa ka nan griyen dan, m pa ka avèk nèg ki pral panse ke ou pral vin raboure m, ou pa ka fè anyen pou mwen. Non cheri, m pa dejan, m pa moun konsa cheri, m pa moun konsa. Ou se bon, kòm se nou 2 a ki chita, m pa konnen nan nou 2 a, ki moun k ap disponib. Eh, a vle di ou renmen nou tou lè 2? Bon, e bèl ti moun yo sèlman. Bon, nou te mèt fè chwa. Nou te mèt fè chwa ke moun Ou mèt fè chwa. E pa nou menm ki pou fè chwa. Ah, se ou menm renmen. Se ou menm renmen cheri. Pa pou an ki, pou an ki, pou an ki. Ah, mesye, twòp pale anpil. Bon m ba w nimewo a, m pa konnen. Mete nimewo a pou mwen cheri. Hey! Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Hey, w ap di m tou, ou pral mete nou tou lè de nan menm chanm kay, paske m wè w renmen nou tou lè de. Non, sa t ap trè enpòtan pou mwen. Tou senpleman, se avèk yon sèl, bon, m pa ba nou pwoblèm. Men se manmzèl m renmen. Se li menm m renmen. Epi ou te di pou n fè chwa. Wi, tou senpleman, ou dwa fè chwa pou rankin. Si m di m renmen manmzèl, ou ka pote rankin, ou al bay manmzèl pwoblèm. Si m di m renmen w, ou ka pote rankin, ou al, paske mwen menm, kote m kanpe a la, Nou pa konsa, cheri, nou plis nan konsèy. Ok, nou pa konsa. Ebyen, si se konsa, ebyen cheri, m chwazi. M chwazi w, epi pou nou fè yon vi. Pa kesyon de chwazi, m ba w nimewo m. N ap kenbe kontak, n ap pale, len ap aprann konnen lòt, e pa konsa. M ka rele w. Wi, ou ka rele m. Piga lè m rele w epi ou pral ban m pwoblèm pou di non, m pa ka rele w tèl lè, se ou menm ki pou di m si m pa gen pwoblèm pou m rele w. Nenpòt lè m ka reponn. Bon, mwen menm jan m ye la cheri, m pa kache di w, m pa reponn apèl moun pou plezi, ok? M pa rele moun nenpòt lè pou plezi. Si w konnen se jwe w ap jwe, ou pa menm bezwen rele m, ou mèt efase ti tèt nimewo a depi kounye a. Wè sa t nan pòch mwen an? M pa pote pou granmesi. Nou poko de sa John, ou pote pou granmesi ou pa ban nou anyen. Bon, pa ban nou anyen. Li pa bon. Pa pote pou granmesi. Bon, apre, bon, m pral fè yon apèl la, epi m ap rele manadjè m nan pou l vini, pou l pote yon ti, pou l pote chèk yo ban mwen, epi pou l siyen, pou l ba nou sa m ap ba nou. Ou kwè w gen kòb nan pòch ou? Non, sa a, li menm kòb sa, se yon kòb ameriken li, m poko chanje l. Ou mèt, oh, nou pa konn chanje l? Nou ka chanje l. Nou di w prèske bon. Non, medam. Ebyen, ok, mesye. Bon, lòt fwa ankò. Dakò. Bye bye, dyaspora. Ok, m ap tann apèl, ok. Ok. Wi, nou di. Pòch mesye a plen, ou m di w poko de sa Djouna non jwenn pa anba li di w ameriken, nou menm nou pa konn manyen ameriken. Wi. Bon, okipe mesye sa tande. Pa okipe l, pa okipe l. Li genlè konnen ti Menm lè yo rele w. Li genlè poko konn kote l pran non. Bon, premye apèl li pa di w vin pran kòb, pa okipe l. Pa menm sèm, konnen m gen tan pèdi. L ap montre w pòch li plen. Pòch li plen, pandan se tan. Ou pa di l ou poko de sa Djoun, li pa di men 25 goud al de sa Djoun. Oh e ameriken. Nou menm nou pa konn manyen ameriken. Wè pouse l ap pouse kò l. Ann ale tande sèm. Granm maten an nèg la ap met Beyonce. Ou menm li pi di pou mwen ou pa marye. Mwen menm sèm. Ou lejè la. M pa di m p ap marye non sista, m pa di m p ap marye. Fò m jwenn yon bon nèg pou m marye paske nèg deyò yo twò mafya mwen menm. M gon zanmi m p ap rele m piti sa non. Non fi wi. Alo. Alo. Oh cheri. M anfòm bebe ou menm madanm. Anyen menm, anyen menm pitit, sa k regle la, ki mirak ou rele m la? bay pwoblèm, m pa telefòn nan pa t fèmen non, ou gon nouvèl pou mwen, ou gon bagay w ap voye mwen, mèsi davans wi. Oh bon nan jan map viv la la si e pa lajan m mande sa w bezwen m mande pitit oh humm. Afè vye zanmi w pa bon. Wi frè ah e kòmsi m pat gen mari e kòmsi m pou kò m wi madanm. Sa w di m la? W ap fè m pa dòmi aswè a wi. Enben oke cheri n a pale demen si Dye ve kòm ou prese. Cheri depi lè w te Ayiti ou konnen e ou k te zanmi m anojou m di tout moun bonjou men m pa zanmi oken moun cheri yon sèl ti zanmi m gen isi la e lakay li m ye la. Mezanmi wap touye m wap fè m pa dòmi nan kabann. Ale w prese pou w pa pèdi ti djòb la demen si Dye ve na pale cheri. Dakò bebe m dakò cheri m kontan tande w. Enben ok demen si Dye ve na pale cheri m kontan tande w kòkòt. Ok bebe. Kisa? M kontan pou ou wi sèm. Sa son bon grenn zanmi w. Zanmi depi Ayiti m byen ak li. Oh gen bon zanmi toujou wi. Mwen m panse. Depi lè l te Ayiti nou byen. Nou vin isi nou byen. Li vin kite isi. Oh manzè pa trèt jan zanmi kounya yo trèt sèm. Men kounya l di m deside l ap ban w 100 dola bon mwen. Ala byen itil wi pitit. Li di m piga m fè sa. Enben oh mwen menm cheri ou konnen ou konnen mwen menm m pa moun pou sa sèm ou gen timoun cheri ou konnen mwen m pa moun pou sa. Li di m piga m fè zanmi pitit. Pase tout zanmi e trèt. E se yon moun nou wè jan l ye la li pa trèt non. M byen avè l depi Ayiti. Non wè si manzè te trèt. Depi Ayiti m byen avè l. Wi. Li depi Ayiti m byen avè l. Nou vin isi nou rete byen. Kounya l vin pati mwen mwen isi m rete jan m te ye. M pa janm jwenn erè nan li. Kenbe zanmi sa tande paske l pa fasil vre pou jwenn yon bon zanmi. Bon aswè la m pap dòmi nan kabann non. Toutan ti tèt 100 dola sa pa vini. M pap dòmi nan kabann. Gen bon zanmi toujou, m sezi wi. Bagay yo pa fasil. Gen lè sòti ou tap sòti la, yon ti sòti? Ou pap sòti ankò? Pa gen lapli ankò. M pa riske nan kò m wi, m pa anvi sòti. Ebyen kisa? Oh bon pa janm relem. Met telefòn mwen pran ti chaj. M pa konnen w cheri, e pa fòt mwen. Fò nou pale tande cheri, fò nou pale. pale bebe. Tande, ou konnen akoz de ti travay la m jwenn nan sèm, m pa gen tan cheri. Ebyen ok cheri. M pa gen tan bebe. M ap rele w tande. Antoulèka m ap eseye tcheke yon ti bagay pou ou tou. Selon jan bagay yo ye. Ok cheri, ok madanm. Ebyen ok madanm. Pridan wi nan lari a sèm. Dakò bebe. Ok. Mezanmi eey m kontan pou Chris wi. Yon ti fi a marye a yon nèg mesye, nèg la pa itil yon mèd janm janm te wè nèg sa tap pote fi sa nan tèt. Mwen menm sa mwen menm jan m ye la m pa bezwen al mare pye m a okenn gason kounya la mwen menm. Pito m poze m lè Bondye ka fè m jwenn yon bon grenn ma marye. Humm. Gason yo sendomeng se byen yon bò kite yon bò apa. Oh, Stéphane gentan vini a machin li deyò a.